te rantre 1 milyon galon dyezèl, 1 milyon galon gazolin. Kounye a yo pa bay li pa baril ankò, li tèlman ensiyifyan pou twonpe gwo pèp la ki pa konn kesyon gaz la byen. E nou menm nan Boukante Lapawòl nou di l deja, gras a ou menm Pierre Garry, nou di yon baril se 42 galon ke l genyen. Ebyen lòske yo bay li an galon, yo di w gon milyon galon gazolin ki rantre, 1 milyon galon dyezèl ki rantre pou konpayi sa, lè w divize pa 42 galon li ba w 23 mil baril. Peyi a dan son ansanm ant dyezèl e gazolin li konsome 1 milyon de galon gaz pa jou. Sa ba w prè de 23 mil baril gaz chak jou peyi a konsome. Lè yon konpayi ki gen prè d'une centaine de stasyon gaz, li genyen 2 milyon galon gaz ki rantre, 1 milyon gazolin, 1 milyon dyezèl. Se nòmal, ap toujou gen kriz gaz. Dezyèmman, dezyèm bato k rantre, li rantre le 4 jen, samdi 4 jen. Nan dimanch, konpayi an livre m yon kamyon. M fè menm bagay la toujou. M bay youn 4500, m bay lòt la 4000 pou chak kote kapab gen yon ti gaz pou vann pou mete yon ti aktivite. Depi lè m te fin resevwa gaz la fini an, mwen kanpe wi. Se ti pwopàn sèlman n ap vann wi. Ò mwen gen yon dèlko 100 kva. M gen yon dèlko 100 kva, m ap fonksyone avè l chak jou pou pwopàn sèlman. Yo ban m yon dezyèm kamyon nan lendi ki 5 jen. M pataje l toujou, menm jan an. Epi, nan madi 6 jen, kamyon an al chaje, yo di m gaz la fini. Se 1 milyon galon gazolin ki te rantre ankò, 1 milyon galon dyezèl. Men kisa ki eksplike, Renan, nèg yo pa ka fè kòmand nòmal jan l te konn fèt dan le tan? Boukante lapawòl. Bon, lòske ou jwenn yon moun nan 5 konpayi sa yo, yon responsab, ou gen enpresyon tout moun pè pale. N ap raple moun yo, 5 konpayi sa yo, se Dinasa, Cap-Invest, Bandari, Go avèk DNC. Se byen sa. Sa vle di lè 5 petwolye, 5 gwo mòso. Se yo menm ki kòmande gaz la jounen jodi a. E fò n di tou, Renan, non sèlman yo kòmande gaz la, men yo tou, yo menm tou, yo tou gen ponp tou. Yo gen de ponp ki pou yo tou. Yo gen ponp pa yo. Definitivman, yo gen pwòp stasyon pa yo ke se yo menm ki jere l tou. Ok. E souvan, souvan mwen menm, bato gaz la rantre, yo pa ban m, yo pa ban m, nan chak bato k rantre, sou 2 stasyon gen 2 kamyon gaz. Sa vle di youn youn chak kote. Epi, pa yo a ke y ap jere a toujou gen gaz. Wi, remake sa, vwala. Pa yo a toujou gen gaz. Pa yo a. Stasyon ki se pou konpayi a, ke li mete yon moun jere l pou li a, li aranje l pou toujou gen gaz. Wi, wi. Paske si w gade DNC, si w gade DNC ki genyen sou Pèleren an, li toujou gen gaz li menm. Paske sa se pou lè kleriye, se pou yo menm, grenn sa. Men tout moun ki genyen sa yo rele branding yo oubyen ki genyen franchiz yo, monchè si on fwa pa fwa si gen posiblite n a jwenn on ti bagay. Jounen jodi a, pa gen yon nèg ki gen yon stasyon gaz la, li te prete kòb labank pou l te fè l oubyen li dwe sou stasyon gaz sa a. Nan mawon pou ye, nan mawon. Nan mawon pou ye. E aprè 6 mwa ou fè w ap fonksyone konsa, cash flow ale, likidite w ale, ou pa gen yon goud ankò. E pa gen pèsonn k ap ede w. Dènye bato, dènye bato ki rantre la, li rantre avèk 100 mil baril. 100 mil baril, m kwè se pou 4 konpayi an tou. 4 konpayi, 100 mil baril. Men konbyen gaz ke w ap jwenn ladan l? Finalman, mwen menm pèsonèlman, samdi a, komèsyal mwen an ekri m, li di m pou 2 stasyon yo, y ap ban m 3 kamyon gaz pa semèn. Y ap ban m yon kamyon e yon kamyon edmi, yon kamyon de 8500. Y ap ban m 3 kamyon. An tan nòmal, lè sa bon, an tan nòmal, lè peyi a fonksyone, petèt 2 zan de sela, 3 zan de sela, yon stasyon ka fè 3 kamyon gaz jounen pa semèn. Kounye a, yo ban m, yo di y ap ban m 3 kamyon pou 2 stasyon. Mwen ekri, mwen di ke nou mete m nan sitiyasyon pou m fè fayit. M gen 2 zan m ap goumen konsa. Nan mwa mas la sot pase la, M gon stasyon gaz. Se 3 kamyon gaz m fè pou mwa a wi. 3 kamyon gaz pou mwa a. Men ban m mande w yon bagay. Kounye a, kiyès ki kòmande gaz la? Èske se Leta k kòmande l oubyen se 5 gwoup la ki kòmande l? 5 gwoup la ki kòmande gaz. Poukisa Leta pa kòmande gaz ankò? Sa vle di ke jan l te konn ye, jan Jovenel te di pa egzanp kounye a se Leta k ap kòmande gaz la a yon bon pri pou ke l pèmèt ke moun yo jwenn gaz la. Ebyen kounye a se yo menm ki, e nèg yo k repran gaz la ankò. Wi, se yo menm ki reprann gaz la ankò. Men, fò nou pale byen, fò n di verite. Se vre gaz la moute sou mache entènasyonal la. Se vre y achte gaz la a pri fò, yo vann ni nan pri ba, paske Leta pa kapab oubyen pa vle ogmante pri an a la ponp. Ebyen, chak bato gaz ki rantre, yo Leta yo vann a pri ba, yo Leta dwe yo diferans lan.